John, Ti John, lage kamera! Men nou, nou retounen ankò pou yon lòt videyo ki pi funny. Ou pa bezwen pran pòz, lè ou rive devan pòt otèl la wap jwe nan telefòn nan. Poukisa? Ou mèt antre, nou wè w, nou deja wè w. Moun kap mande èske l posib pou fè ti bèf pou fanm a 4 è di maten yo. Nou janm tande yo met epis sou manje dòmi? Sèl sa m konnen, depi l gentan 4 è di maten, se kale fouye. Kata, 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 kata. Pa gen kesyon fè womans la, fè djòl santi la. Yo kite w pou bouzen, w ap mache di gad sa yon moun pèdi. On bouzen yo pèdi. Ayiti mele, alon peyi sa mesye, sa Ayiti sa mesye, mwen renmen Ayiti nèt. Depi w souse l, ou bwè l, ou pa gen diferans ak ti granmoun ki lougawou a. Poukisa? Sof ke li manje timoun yo, ou menm ou bwè yo. Desanm pral rive, silvouplè afiche mennaj nou. Poukisa? Pou nou pa al fè m fè vye depans initil la. Pafwa, m gon pakèt vye lide k ap desann nan tèt mwen. Fikse kamera sou mwen. Tankou sa siyèt chofè moto a pandan n ap desann wout Bèlè a. Ti mesye k ap bat fè yo, sa vle di deyodoran twò lou pou nou leve? Poukisa? Maten an, gon patnè ki pase bò kote m, sant misye pi gwo pase l. N ap remèt li, n ap remèt li sa. M se fanatik CR7 vre, men lè m ap gade tout bagay Messi fè nan foutbòl la, m konsyan ke Messi pi fò ke Donald Guerrier. Ban m di nou yon bagay, si pandan w chita nan klas la, ou poste yon videyo sou TikTok, epi wè pwofesè a kòmante, li di konsa, pot telefòn nan ban mwen, kisa w t ap fè? Avan yè gen yon fanm ki fè yon kòmantè anba yon videyo m, gon patnè ki reponn li. Fanm nan reponn li ankò. Lè m gade m wè bèl ti mesaj ap tonbe anba videyo a, m fout siprime videyo a. Moun k ap plede di m sispann fòse relasyon an, èske se fòs nou m itilize, hein? M gon fanatik Barcelone ki vin gad match lakay la, li kite telefòn nan, l ale ak rimòt televizyon an. N ap remèt li, n ap remèt li sa. Nèg yo panse yo t ap kase cheve m. Nèg yo panse kase yo t ap kase cheve m. Poutan se ponpe yo ponpe l. Cheri, ou fin fè danfans epi w vle pran lari, si w pa vle m ankò, just di m sa. Lè m te piti, m t ap priye pou m gran pou m ka ede pòv yo. Kounya m wè m vin grandi e mwen ki pòv la. W al nan telefòn mwen, ou wè Natcom ekri m je t'aime, olye pou w voye notifikasyon ale, ou antre nan notifikasyon w al gad rès mesaj yo. Ki relasyon serye m ka fè avè w, hein? Retounen kay paran w. Sa k ap pase konsa blòdè? An ou pran yon fanm nan men patnè w epi w al fè fanm sa konfyans? Ou konn wè fanm nan bèl nan lari, epi yo san kilòt wi. Natacha fè 6 mwa nan kwikizin, li pouse m on spageti avèk yon krab tou vivan. Fikse kamera sou mwen. Lè m reponn ki non manje sa, fi a reponn spageti ala krab ki mach. Pafwa, ou konn ap gad madanm ou epi w ap gad ti fanm w ap koze k ap fè stil sou ou a, Franchman, ou anvi rale foto madanm ou epi w montre makak la. N ap remèt li, n ap remèt li sa. E de chantè pale.